Donk maten an, si n ap koute son lari a, nou pa t ap fonksyone. Paske menm si w pa t ap vini, mwen menm, mesye lidè yo, fòk nou te vini paske menm si tout moun pa vini, men nou menm fòk nou la. Se sa k fè nou te oblije fè tout mwayen posib. E menm si semèn nan, nou pa ta gen chans pou nou reyini, men jou dimanch lan, fòk nou tout nou la. Donk, n ap mande w pran Bib ou, ouvri l avè nou. E nou pral li yon vèsè pou ou, epi ouvri l avè nou, se nan Sòm 34, le verset 8. E n ap li pou ou. L'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le craignent. Bondye beni w. Il est kisa? Konbyen moun ki kwè sa la maten an? Donk, bay moun bò kote w la lamen, di, ou genyen yon zanj ki kanpe bò kote w. Si w pa kwè sa, w a bezwen di l non. Si w konnen se Danmbala ki bò kote w, si w konnen se Ogon ki bò kote w, Bondye beni w. Si w konnen se bagay papa w, manman w te mete sou ou, ou pa bezwen di l. Men mwen menm, se djòb mwen pou m raple w sa, pou m di w, ou gen yon zanj ki kanpe bò kote w. Donk, li tèlman enpòtan pou n konnen ke Bondye kanpe bò kote w. E pou n fè w konnen, e kèlkeswa kote w ta ale, kèlkeswa kote w vire, nan nenpòt ki andwa ou ta ale, ke ou pa pou kò w. Ou pa pou kò w, se pa lè w kanpe pou kont ou sèlman, ou pa pou kò w, menm lè w nan ba, menm lè lavi a pa ale byen pou ou, menm si w ta wè tout bagay prale mal pou ou, men nou vle fè w konnen ke Bondye toujou kanpe bò kote w. E se sa n sot li pou ou talè a. E nou di w, l'ange de l'Éternel campe autour de ceux qui le. Yon bagay la pou n ta soulinye wi. Hein? Se moun ki krent li. Donk, se yon pwomès ki etabli, Bondye etabli pwomès sa a, e se yon pwomès ki sètèn. Bondye pap janm kite w pou kò w. Gen yon otè ki chante ki di non jamè tou. Konbyen moun ki kwè yo pou kont yo la maten an? Ou pa pou kò w. E li dezire w, li asire w ke l ap ba w pwote. Si l di w li pa kite w pou kò w, sètadi ke li gen yon pwoteksyon l ap ba. Konbyen moun ki aksepte pwoteksyon sa la maten an la? E poukisa l di li kanpe bò kote w? E sa raple nou alepòk kote pèp Izrayèl la li te nan dezè a, Bondye beni w. Èske Bondye te kite pèp Izrayèl la pou kont li? Enben, pèp Izrayèl la te nan dezè la, Bondye te gen dwa lage yo pou ènmi yo ta atake yo, ta fini avè yo. Men Bondye pa fè, li pa fè sa. E te ka gen de tribi ki te ka atake li. Te ka gen de zanimo sovaj, bèt sovaj ki vini nan dezè a pou devore yo. Men Bondye pa t kite yo pou kò l. E yo di nou, Ebyen, danje a te byen reyèl. Men, pèp lan te resevwa yon pwomès. E ki pwomès li te ye? Bondye di li p ap kite yo pou. Ebyen, menm jounen jodi a, Bondye di m pou m di w li p ap kite w pou. Konbyen moun ki kwè sa la maten an la? Donk, Bondye, li te fè yon pwomès, li di yo li p ap kite yo pou kò yo. E Bondye te voye zanj li pou te pwoteje yo. E jounen jodi a, menm pwomès sa a, li pa pou pèp Izrayèl la sèlman, li pou mwen menm a. Li te di l ap voye zanj pou pwoteje nou, pou l gade nou, pou l pwoteje nou, e k ap pwoteje nou nan tout fason. E lè nou di w gen krent pou Bondye, sa pa vle di pou w pè bon. Bondye beni w. Sa pa vle di se pè pou w pè Bondye, sa sinifi pito, enben, ke Bondye li menm, li gen yon reverans, sètadi ke li konsidere w, l ap ba w lamou e ou sipoze genyen respè. E repons a tout sa, kisa sa vle di? Bondye la, la pou l ba w pwoteksyon. Bondye la, l ap ba w favè l. Favè l, mwen menm avè w, nou pa merite. L ap ba w labonte, l ap ba w labyenveyans, e Bondye la, non sèlman l ap ba w tout bagay sa yo, l ap akonpanye w kèlkeswa kote w pa. E si Bondye pa akonpanye mwen menm avè w, enben nou t ap fini de. Gen kote bandi ta sipoze ba nou pwoblèm, men lè nou pale avè yo, oblije tande yo ouvri yo ba nou pa. E maten an, yè gen yon moun ki vin jwenn mwen la, li di pastè, e m tande yo di m, mesye yo di demen se legliz y ap atake wi. Hein. M di monchè, m ka tande sa w di a wi, bon, kòm ou te gen zòrèy ou tande l, men sa pa ka anpeche m fonksyone de. Bon, nèg yo fè manifestasyon yo, nou ba di yo tè. Nou menm se la nou ka vin fè ti manifestasyon nou. Bondye beni nou. Nou vin fè ti pa nou an tou. Bon, si nou pa ba yo pwoblèm, ba yo rezon, nou menm, se nou menm pou yo ta vin ba nou pwoblèm. Donk, se vre, e yon lidè se toujou konsa. Se vre, l ap tande, men pandan l ap tande a tou, fò l analize sa l tande a. Men jodi a, nou pa sèlman gen zanj yo k ap pwoteje w, Bondye beni w. Enben, Labib, li di nou, Jezi kòm etan siperyè, e lè nou li nan Ebre chapitre premye vèsè 4, li di li menm, Je suis avec vous tous les jours jusqu'à la fin du. Bondye beni w. Konbyen moun ki kwè sa la a? Non sèlman zanj kanpe bò kote w, Jezi Kris fè yon lòt pwomès. Li pa avè w pou 2 jou, li avè w jiskaske vi w tèmine sou tè sa a. E lòske li t ap kite tè sa a, apre kote li te fin pase 33 zan, li di, Je ne vous laisse pas orphelins, mais je vous enverrai le Saint-Esprit, il sera toujours avec. Jezi p ap kite w pou kò w. Jezi p ap abandone w. Frè m, sè m, M ap di w maten an, ou pa pou kò w. E Bondye li avè w. E non sèlman li avè w, n ap di w, fò w reyalize sa, menm si w pa ta wè l, men li toujou bò E non sèlman l bò kote w, li di, Et si Dieu est pour vous, qui sera contre vous? Ke Bondye beni w maten an.